Carm se yon manman selibatè ki gen 2 bèl pitit nan men l. Sa vle di, li se yon malerèz, se li k ap redi pou l leve 2 timoun sa yo, se li ki manman, se li ki papa, se li ki anwo, se li ki anba. E se konsa, yon jou ki se anivèsè pi gran tifi l la, ebyen, ti pitit lan te di manmi, Depi mwen konnen m fèt, ou poko janm fete anivèsè pou mwen, e se si nou poko janm achte yon poupe pou mwen. Li di manmi, etandone jodi a se anivèsè m, silvouplè manmi, achte yon poupe pou mwen non. E se konsa manmi an te santi l touche, e l te di, ebyen cheri, etandone w vle pou m achte yon poupe pou ou nou pa gen kòb, ebyen nou pral pwomennen zoranj, e konsa Bondye ap fè m vann e m ap achte poupe a pou m fè w kado. E se konsa vre, manmi an te prepare pitit lan, e li menm osi, li te pote ti bebe a nan men l, e, mezanmi, moun yo te pran lari pou yo t al vann zoranj paske Carm vle fè pitit fi li plezi. E se konsa vre, jan ke n ap gade a, manzè te pran ti bebe an, li te mete ti bebe an sou do l, e li menm avè ti pitit lan, yo te pran lari pou yo t al vann zoranj jis pou l te kapab fè pitit fi li plezi. Mezanmi, e se konsa manzè t ap rele zoranj, li t ap rele zoranj nan lari an, li t ap rele zoranj, yo te kanpe yon kote, yo t ap rele zoranj, e malgre yon bebe te sou bra l. E se konsa, gen yon mesye li menm ki se yon malfektè, mwen kapab di, ki se yon move lawon move plan, te vin ap pase malgre l wè malere a ap rele zoranj, e se konsa li t ap fè malere a konnen ke li pa gen dwa pou l vann zoranj la. Byenke ti dam nan t ap di l konsa, se pa fòt li, li oblije vann zoranj lan paske jodi a se anivèsè pitit fi l, li deside pou l fè pitit lan plezi e se zoranj lan li gen pou l vann. E misye te di l konsa, dezòmè, dezòmè, li pa ka vann zoranj lan la, e sesi, lè l pase, si l jwenn manzè la, sa l ap fè l, se pa l. E nou konnen depi se leta k pale e ou se malere. Ebyen se konsa, manzè te bay tifi an pote bebe a e li menm li t ap kondwi bourèt zoranj lan pou yo te al chèche lavi e pou l te fè pitit fi l plezi ki se jou anivèsè l. Mezanmi, lavi malere pa fasil. E se konsa tou, mesye yo dèfwa, lè nou konnen nou pa renmen yon fi, nou pa p ret avèk li, pa ba li chaj sa yo pote. Pa bay medam yo pitit san ke nou konnen nou pa ka ede yo pran responsabilite l, kit nou ta avèk fi sa ankò, kit nou pa ta avèk fi sa ankò. E se konsa, jan ke nou t ap rakonte istwa lan, dam nan te rive bò kote yon plas piblik, ebyen li te fè ti pitit lan chita e l te kontinye ap rele zoranj. L ap rele zoranj, e l t ap rele zoranj avèk yon fèmtete e avèk yon asirans. E se konsa, gon mesye li menm k ap pwomene avèk yon pitit fi li ki malad byen grav. E se konsa menm mesye sa ki t ap pede anmède l te fè l konnen pou l te deplase, pou l pa t vann zoranj lan la, mesye sa te retounen nan dèyè l ankò, li fè l konnen èske l pa konn tande, èske l pa konnen lè yo di l piga l vann zoranj la. E se konsa misye te jete bourèt zoranj madanm nan. Ebyen mesye li menm ki t ap pwomene avèk pitit li ki malad la, li te vrèman fache avèk misye. Li di w pa gen dwa fè malerèz lan sa. Okontrè, ou wè moun nan ap chèche lavi. Si w pa ka bay moun nan, ou pa oblije ap kraze kwi li pou sa. Ou te kapab toujou pale avèk li, men lè w pran bourèt zoranj lan ou jete l lan, sa pa fè sans. Ebyen se konsa, misye te vin pale avèk dam nan, li te di l pa dekouraje, Bondye ap montre w kisa pou fè. E se konsa, li t ap ede fi a mete zoranj lan nan bourèt. Yo te ranmase zoranj yo jiskaske yo te fin ranmase tout. E se konsa, ti pitit dam nan li menm t ap ranmase zoranj e lòt sa k malad la t ap obsève tout sa k t ap pase yo. E mesye a te trè trè saj e trè janti antanke yon moun ki gen mwayen, ki pa pè pou l ede yon malere e se konsa lavi an sipoze ye. Pa paske w wo wo pou w pa ka ede yon lòt ki nan nivo ba pase w. Ebyen, se konsa misye te sot, genlè sot achte kèk bagay pou l te sèvi. Men etandone li wè fi a pi malere pase l, ebyen li te fè fi a kado tout sa ke l te achte yo. E l te di fi a konsa, ke Bondye beni w, pa dekouraje nan sa ke w ap fè a, Bondye ap montre w kisa pou fè. E se konsa, tifi mesye a ki malad la li menm, li te tande dam nan te di l l ap vann zoranj lan jis pou l te ka fè pitit li kado yon ti poupe. Ebyen li te di, men poupe sa m fè w kado, se yon poupe ke m renmen anpil e m swete w konsève l. E m swete tou, jounen jodi a ke w pase yon bon jou, bagay sa yo l te ba li yon bèl souwè e sesi, kè yo te vrèman kontan e kè ti pitit lan te vrèman kontan paske nan vi pa l, se premyè fwa ke li kenbe yon poupe nan men l. E se konsa, mesye a li menm, li te ale kite moun yo ap fin degaje yo avèk zoranj lan. Ebyen, kèlke ane pli ta, se konsa, Ti pitit sa a, si nou raple nou, ke ti dam nan te fè kado poupe a, ki se te pitit machann zoranj lan, pitit malere a. Ebyen, malere sa a te fè tout sa te depann de li pou l te fè pitit li fin lekòl. Ebyen, aktyèlman, manzè ap travay nan yon biwo, kote ke gon moun ki vin mande l travay. Ebyen, lè moun nan vin mande l travay, epi l gade mesye a fiks, li di, "W bliye m?" Mesye a di, "Byen si m bliye w." Li di, "Ebyen, se mwen menm wi. Nan lè moun nan te jete bouwèt zoranj manmi m nan, ou te ede l ranmase l, ou te ba nou manje pou nou te manje nan jou sa. Pitit nou te fè m kado yon poupe. Kote pitit sa?" E mesye a te di konsa, malerezman, dezole, yo te depanse tout sa yo te gen, yo te vann kay, yo te vann tout bagay, yo te arive pèdi pitit lan. Ebyen, jounen jodi an, l oblije ap chèche ti djòb pou lè sa l ka fè. Ebyen, fi an pwomèt li ke l ap ba l travay, l ap ba l kote pou l rete, l ap ede l nan tout sikonstans. E se konsa misye te tèlman sezi, dlo te soti nan zye l e l te di Bondye mèsi. Nan vi sa a, toujou fè byen. Kontinye fè byen ak moun. E pa janm met nan tèt ou pou moun ou fè byen an, ke l pral rann ou gratitid an retou. E dèfwa tou, menm moun sa w fè byen pou li tou, li kapab rann ou gratitid an retou. Si toutfwa ke ou te renmen videyo a, pa ezite pataje l, like li, abòne l pou yon lòt zanmi kapab rive jwenn videyo sa.